Nan sitiyasyon Ayiti rive la, nan nivo nou rive la, dèfwa nou konn ap mande èske nou ka vin pi mal ke sa? E a yon gran etounman, nou wè chak jou, chak jou k ap pase, chak jou k ap pase, n ap vini pi mal ke sa. Nou vini peyi ki pi mal nan Amerik la. Epi, gon kesyon m ap poze, si toutfwa nou ta rive yon moman, nou ta rive devan tab la, nou tout ta gen yon sitiyasyon, ta vin gen yon moman, jan ke kanal Wanament lan vin fè ke gon pakèt Ayisyen ki vin met tèt yo ansanm. E si toutfwa ta vin gon moman nan peyi a kote ke nou tout Ayisyen ta vin met tèt, ta dwe met tèt nou ansanm. Gon grenn kesyon ki toujou ap pase nan lespri m ke m vin pataje l ansanm avèk nou. Nou menm, n a di m kisa nou panse nan kòmantè la. Si toutfwa yon moman ta rive, yon moman ta rive kote ke tout Ayisyen vin pran konsyans, tout Ayisyen vin gon konsyans nasyonal ki vin pran. Gon grenn kesyon m ap poze, èske pwotestan ap vle chita menm kote avèk vodouyizan? Èske katolik ap vle chita menm kote avèk pwotestan? Èske batis ap vle chita menm kote avèk pannkotis? Kòm tou, èske mòmon oudimwens Temwen Jewova ap vle chita ansanm avèk pwotestan, vodouyizan ou kèlkeswa relijyon moun nan, kèlkeswa kwayans moun nan? Se youn nan bagay ki vrèman preyokipe m. Se de sa nou pral fè yon ti bat bouch, nou pral fè yon ti pale. Rete anba videyo a, rete anba videyo a, n ap tounen touswit aprè. Se yon plezi pou nou rejwenn nou jodi a, n ap salye ou. Byenveni sou Frenid Production, byenveni sou emisyon pa w la, kote kòman, kòm toujou, nou toujou fè l. Sa gen kèlke ane ke nou toujou ap fè stil de videyo sa, ke nou te fè yon ti kanpe, men nou retounen avèk videyo sa. Se yon plezi jodi a pou nou kapab pale ansanm avèk ou, pou nou kapab vin avèk sijè sa ke m estime ki vrèman enpòtan e ki konsène nou tout ki ayisyen. E se pou mwen menm se yon sijè ke nou ta dwe ap debat chak jou, paske se youn nan bagay ke nou manke lakay nou, se youn nan bagay ke nou menm nou manke ayisyen, e se youn nan obstak tou ki kapab prezante devan nou si demen, si Dye ve, si tout ayisyen ta vle chita pou yo panse pou peyi a. E de jou an jou, mwen wè sitiyasyon peyi a ap pi dejenere, sitiyasyon peyi a ap degrade. Men kesyon ke m toujou ap poze, kote ke nou toujou rete nan yon sèl kesyon, bon, yo di ke pwotestan, ou dimwens kretyen, reprezante plis de 50 pousan ou 52 pousan nan popilasyon ayisyèn nan. Sa vle di ke plis ke mwatye popilasyon ayisyèn nan se kretyen. E youn nan pwoblèm ki vin poze a, non sèlman yo se kretyen, lè w gade nan tout popilasyon an ki se kretyen an, men anndan sa, gen yon pakèt, gen sibdivizyon. Sibdivizyon, gen sa ki pannkotis, gen sa ki batis, gen sa ki metodis, gen sa ki fè pati de kò de Kris. Ki vle di se yon pakèt sèk relijye ki egziste anndan peyi a. E se youn nan bagay tou ki fè mwen menm mwen gen yon gwo enkyetid, ki ban m yon gwo enkyetid pou avni peyi sa. Kote ke tout sèk relijye sa ke n ap pale a, se ke yo youn gen kontradiksyon ansanm avèk lòt, youn pa dakò avèk ide lòt. Men sa pa pwoblèm toujou, paske chak moun ka gen kwayans pa yo, chak moun kapab kwè nan sa ke yo vle. Jan ke mwen menm mwen kwè ke gen Bondye, m kwè nan Jezi Kris, ou menm tou, sa ka rive ou kwè nan yon lòt bagay, men sa pa vle di nou se enmi pou sa. Menm jan ke sa egziste nan yon pakèt lòt peyi, paske nou pa sèlman peyi ki gen, ki kwè nan Bondye, ki gen plizyè relijyon ki anndan, paske gen lòt peyi, lè w pran peyi tankou Etazini, lè w pran peyi tankou Sengapou, lè w pran peyi tankou Brezil, tout lòt peyi sa yo, chak peyi sa yo, yo gen, chak moun gen plizyè kwayans ladan yo, men sa pa andikape vi popilasyon, sa pa andikape pèp sa. Byen ke nou menm, kesyon ke m ap poze nan tèt, m ap poze ak tèt mwen e m ap poze a chak moun k ap gade videyo sa, e sitou, kilè n ap met tèt nou ansanm pou nou di ke, ok, n ap debat yon sijè, sijè sa se strikteman de peyi a n ap pale. Ok, wi, ou kwè nan X oubyen ou kwè nan Y, men se pa sa ke n ap vin diskite, n ap diskite ki kòman pou nou. sòti peyi a nan sa ke li ye a. Nou p ap bay tèt nou manti, kèlkeswa relijyon w, kèlkeswa nan sa w kwè, kèlkeswa ou te batis, ou te pannkotis, ou te temwen Jewova, ou te vodouyizan, kèlkeswa sa w ye, sitiyasyon Ayiti a, m pa rete kwè ke li avantaj ou. M pa kwè li avantaj okenn Ayisyen, amwen ke moun ki santi ke li konfòtab, amwen ke moun ki te kapab pote yon solisyon men ki pa chwazi pote solisyon, aklè, moun sa yo m retire yo de kote, petèt yo kapab konfòtab nan sitiyasyon peyi a ye a. Epi konsèy ke m kapab pote pou nou, ke se ke toutotan ke kretyen an, toutotan ke pwotestan an li menm, li kwè ke li pa gen anyen ke l ap regle isiba, li pa gen anyen ke l vin fè sou latè, Ayiti n ap toujou gen yon andikap. N ap toujou gen yon andikap pou nou kapab pran konsyans. Paske si toutfwa nou reprezante tout pousantaj sa yo nan peyi a, m panse ke sektè pwotestan, m panse ke kretyen an nou menm nou kapab gen yon kontribisyon ke nou ka pote nan peyi a. Paske sitiyasyon peyi a ye a, nou tout koupab, pa gen okenn moun ki ka retire tèt yo, paske si ou menm ou te fè travay pa w la, mwen menm mwen te fè travay pa m nan, li menm li te fè travay pa l la, m pa rete kwè ke peyi a t ap twouve li nan sitiyasyon ke li ye a. Youn nan bagay ke mwen kapab di toujou, e se lè ke chak fwa lè yon, sitou lè n sonje dènye mach ke pastè Grégory Toussaint te fè a, kote ke gon pakèt moun nan sektè vodou a ki te fache, ki te tire pwen, ki te menm fè menas menm, poutèt yon mouvman. Mouvman sa pa t gen anyen avèk relijyon, men se te jis yon mouvman de sitwayen, paske tout sitwayen, nou gen dwa pou nou manifeste. Depi w sitwayen ayisyen, nou pa dakò jan ke peyi a prale a, nou gen tout dwa nou pou nou manifeste, pou nou di non, nou pa dakò ak kondisyon de vi sa. Ou wè se tèl sektè leve kanpe, lòt la menm fache. Bon, ok, dakò, pa gen pwoblèm. Men si ke nou fache pou sa k te fèt la, men nou menm dat nou la, poukisa nou pa janm fè yon mouvman konsa? Hein? Poukisa nou pa janm fè mouvman konsa? Kidonk, peyi a, kote li ye a, pou nou sòti, fòk nou menm, fòk sou tab la negosyasyon an, fòk nou kapab wè e vodouyizan, e kretyen an, ki fò nou kapab wè tout moun la ki pou diskite pou retire peyi a nan sa li ye a san ke pou nou pa pwente di dwa pou nou di, a, ou menm m p ap chita entèl, m p ap chita entèl, m p ap chita entèl, paske relijyon se youn nan bagay ki divize yon peyi, e se youn nan zam tou ke yo itilize kont yon pèp ki ini, ki kapab divize pèp la, ki kapab fè ke nou ap trennen atè a. Kretyen, vodouyizan, kèlkeswa sa w ye, ou gen plas ou nan peyi a. Epi, nou menm kretyen, wi, n ap tann Bondye, mwen menm m kwè nan retou Jezi Kris la, mwen kwè nan retou Kris la. Men, ann atandan ke nou sou tè a, pandan ke legliz poko anlve, ebyen, ann nou wè kisa n ka fè pou nou sove pèp sa, pou nou sove nasyon sa, paske si peyi a ap gen plis stabilite, si peyi a ap mache pi byen, nou kwè l ap pi fasil pou nou evanjelize, l ap plis fasil tou pou nou kapab jwenn de zam pou nou kapab chèche nanm pou Bondye, pou nou kapab fè yon kanpay devanjelizasyon, pou nou kapab fè kwazad la pran pi byen, evèy la ap kapab eklate pi byen. Men nan enstabilite, nan tout sa k ap pase Ayiti a, li vrèman difisil e difisil e difisil pou nou kapab preche levanjil la jan n ta dwe preche l la. Si nou kwè nan sa m di a, kite yon kòmantè, bay avi pa w, e pa bliye abòne ak chanèl la, like videyo a e pataje videyo sa avèk yon pwòch ou, avèk yon zanmi w.